Glwa o Pè, glwa o Fis, glwa o Sentespri de Dye. Nou salye le Pè, le Fis, le Sentespri. E nou salye prezans Bondye nan lavi chak zanmi, chak sèvitè, sèvant k ap tande nou. Kèlkeswa kote ke w ap tande nou, nou salye prezans Bondye nan lavi w. Se priyè minwi ki antre lakay ou. Espesyalman yon gran salitasyon pou chak sòlda minwi yo ki pa janm pa la, ki toujou la, e ki pa janm kite fatig pran yo, ki toujou pote viktwa sou fatig. Nou salye prezans Bondye nan lavi w. Ke Bondye jete yon rega espesyal pou lavi w, pou fanmiy ou. Se priyè paw la, pran dispozisyon w. Nou koube nou byen ba. E son gras ke Bondye fè w. Si pafwa ou pa konte pami moun sa yo ki mò e kowonaviris sa rive touye w, si w pa konte pami yo, son gras ke Bondye fè w. Se pa pi bon pi bon men son gras. E w kapab beni non Bondye pou sa l ye, pou sa l fè, pou sa l ap kontinye fè, pou pwoteksyon ke l ba ou. Pran dispozisyon w, chèche konekte w avèk Bondye nan minwi sa. Wi, mande l padon, mande l gras pou fanmi w, pou lavi w, paske w la toujou. Konbyen moun k ap di sa, li bezwen Bondye pi plis toujou? Glwa a Jezi, w bezwen plis gras. Se sa kè m dezire. Mwen bezwen Sentespri Bondye plis nan lavi m, gide m plis. Sèvi avè m plis. Glwa a Jezi. Konbyen moun k ap di li bezwen Bondye ranpli l plis, li bezwen Sentespri plis? Touswit nou antre ansanm avèk ou nan vèsè ke nou genyen pou priye minwi. Glwa a Jezi. N ap jwenn vèsè a se nan Sòm 37. Sòm 37. Glwa a Jezi. N ap li pou ou vèsè 9 a ta rive vèsè 17. Glwa a Jezi. Men sa l di. Moun ki mete konfyans yo nan Senyè a va pran peyi a pou yo, men a disparèt mechan yo. Glwa a Jezi. Talè konsa p ap gen mechan ankò. Glwa a Jezi. W ap chache yo, ou p ap jwenn yo. Men moun ki soumèt devan Bondye, yo pral resevwa peyi a pou byen yo. Y ap viv ak kè poze nètale. Mechan yo ap fè konplo sou moun k ap mache dwat yo. Y ap gade yo konsa yo anvi devore yo. Senyè a ap ri mechan an paske li konnen mechan an pa la pou lontan. Glwa a Jezi. Mechan yo rale koulin yo, y ap pare banza yo pou yo touye pòv yo ak malere yo, pou yo ansasinen moun k ap mache dwat yo. Men se yo menm menm koulin yo a pral rache, banza yo menm ap kase nan men yo. Pito ou pa gen anpil byen, men ou mache dwat, pase pou gen anpil richès nan fè sa ki mal. Paske Bondye ap kraze kouray mechan yo, men l ap soutni moun ki mache dwat. Pawòl Senyè a. Glwa a Jezi. Nou prale kote Bondye ansanm. Ann ale kote Bondye ansanm nan minit sa, ou menm ki ta renmen Senyè aji pou ou, ou menm ki ta renmen Bondye di yon mo pou ou nan sa w ye la. Wi, ou menm ki ta renmen Senyè a pase yon lòd sèlman nan dosye w la, dosye maladi w la, pèsekisyon dyab rasyal ki leve dèyè w. Mechan ki dèyè w la, pi devan w pap wè l ankò. Rete fèm tande. Rete fèm nan lapriyè. Nou pral priye. Nou pral fè priyè pou Bondye kapab kraze sèkèy. Sèkèy ki pa nan volonte Bondye yo, ke Bondye kraze yo. Konplo kap fèt sou dow la ke Bondye kraze konplo sa humm yon lòd sèlman Bondye ap pase se pou konplo a kraze se pou miray la kraze miray la tonbe gloire à Jésus ou menm ki gen vye espri kap pran tout kalite bèt kap parèt devanw yo pran fòm bèf. Alelouya pou yo antre nan batay avèk yo ke le syèl kase kòn yo humm le syèl ka fè sa nou prale kote Bondye ansanm Adorab pè selès papa nou ki nan syèl la papi cheri nan minit sa nou aproche devan ou nou koube nou byen ba devan ou. Pou nou mande w padon pou peche nou yo, pou sa nou fè ki mal, nou p ap sispann mande w padon paske a chak fwa nou fè bagay ki pa nan volonte w. Nou panse mal, men nou mande w padon, Seyè. Padone n de tout peche ke nou komèt devan w. Fè nou gras. Seyè, nou prezante gwoup priyè minwi, nou prezante gwoup Kris e Vendra, nou prezante zanmi nou yo k ap tande nou. Kèlkeswa kote ke y ap tande nou sou rezo yo, nou prezante yo devan ou Seyè. Fè yo gras. Fè yo gras Papi cheri, paske se ou menm ki kapab padone peche yo, geri yo Seyè. Wi yo bezwen w touche, yo bezwen w touche. Wi Senyè, pase yon lòd sèlman e yo kapab geri. Yon lòd sèlman w ap pase yo kapab geri. Alelouya Senyè di yon mo lanmè wouj sa ki kanpe devan yo a espri bèf sa kap vin batay avèk yo nan dòmi sa Bondye ba yo viktwa Seyè espesyalman Bondye nou prezante sè Guerda nan menw Bondye E n ap mande kèlkeswa espri ki te pran fòm bèf, ki t ap batay avè l, ki t ap kouri dèyè l nan dòmi. E ke le san de Jezi boule bèf sa o non di san vèse. Ke san Jezi boule bèf sa. Ke espri sa pèdi batay. Li pèdi batay o non de Jezikri de Nazarèt. Seyè, men sè Magerit nou remèt li nan men w Seyè. Wi, bay yon lòd ase, li va geri. Bay yon lòd ase, la delivre. Bay yon lòd ase, montay sa va deplase. Ou ka aji, ou ka pale, ou ka entèsede. Senyè fè entèvansyon w, fè entèvansyon w nan lavi gwoup priyè minwi. Gen kap soufri lontan. Senyè madanm Prizeme nou remèt li nan men w, aji pou li. Pastè Hyppolite, aji. Pastè Joudani, aji Bondye. Pastè Emile nou remèt li nan men w Bondye, fanmi li. Frè Wang Belas Bondye nou remèt li nan men ou Seyè kenbe sèvitè w la nan gras ou nan amou w fè entèvansyon w pou li Seyè Seyè papa men kay minwi an nou remèt yo nan men ou Seyè menm lè nou pa ta site anpil ap tann pou nou ta site non yo men wi Seyè nou konnen ou wè yo ou konnen yo difikilte yo tèt chaje yo gen sa k gen pwoblèm fwaye. Gen sa se madanm nan ki kite kay la, gen sa se mari a. Senyè gen sa se pitit la Bondye. Nou remèt yo nan men wi Seyè fè entèvansyon w. Se dyab rasyal ki divize fwaye a. Senyè fè entèvansyon w. Gen sa son doulè. Yon doulè tèt fè mal. Gen sa son kè fè mal. Ou ka geri yo. Sa w te fè pou mwen an, ou ka fè l pou yo tou. Seyè gen sa Bondye, son pèt de san. Gen sa son fribòm, son kis. Senyè, pase yon lòd sèlman, yo va geri. Di yon mo, Seyè. Si mwen menm ki lòm, Seyè, anpil fwa, sa konn fè m mal, lè y ap soufri. Mwen menm ki mechan e ou menm ki se Bondye, ou s on Bondye de kè sansib, nan gras enfini w, Bondye, n ap mande w tanpri, Papa, di yon mo, Seyè. Bay yon lòd ase, konsa yo va geri. Konsa, Papa, nou di w mèsi. Nou remèt tout pitit ou yo, tout sèvitè, sèvant ou yo, tout moun k ap tande nou sou rezo yo. Nou remèt yo nan men w, Seyè. Va soufle sou yo. E tout vye espri ki pral batay avèk yo nan minwi. Nou deklare nan minwi sa a, ke dife Sentespri pran sou yo. Wi, Seyè, dife Sentespri pran sou yo. Alelouya, ke gwoup priyè minwi, ke yo dòmi an dife, ke yo leve an dife. Glwa a Jezi. Seyè, sa ki manke lafwa yo, ogmante lafwa yo, Seyè. Ke sa doulè, Seyè, fè yo pèdi lafwa. Seyè, soufle sou yo. Soufle sou yo, Bondye. Sa k lopital, sa k nan prizon, sa ki gon vye espri k ap nwi yo. Espri Jezabèl ki posede yo. Jenn gason, jenn fi. Seyè, nou remèt yo nan men w, Bondye. Mari de nwi, Seyè, ki pral dòmi ansanm avèk yo. Ke dife syèl la tonbe sou yo. O non de Jezi de Nazarèt. Se konsa nou di w mèsi, Papa. Men pitit ou yo, men sèvant ou yo. Y ap rete tann ou, Seyè. Sèvant ou, Judeline, nou remèt li nan men w, Seyè. Soufle sou li, soufle sou pitit li, fanmi li, fè entèvansyon w. Nou di w mèsi, Papi cheri. Nou met tout bagay nan men w, nou priye w konsa. O non de Jezikri de Nazarèt. Amèn. Gwoup priyè minwi, nou retounen salye w nan non Jezi ki genyen tout pouvwa a, se priyè minwi ki antre lakay ou, priyè pa w la. Pa bliye abòne avèk chanèl Priyè minwi antre lakay ou. Se sè w ki toujou la pou ou nan minwi e k ap entèsede. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri nou. Rete avèk lapè Bondye.